yo abati yon koup nan aprè midi mèkredi a nan Kwadèboukè, nan depatman Lwès Dayiti a. Enben, nou konnen fi a, yon koup ki sòti blese pa bal. Kwadèboukè, yo pale de 19 janvye 2022 a, yon komisè polis, an palan de Jean Ismail Auguste e madanm ni Clotilde Virus ki t ap travay nan meri Kwadèboukè, yo tiye pa bal pa bandi 400 Mawozo. Dram sa ye nan sant vil la, Kwadèboukè a, kote nou te konnen gen 2 ladan yo nan wout. Nan yon machin polis avèk pitit fi yo ki t ap sòti lekòl. Enfòmasyon konfime pa yon sous nou, Jimmy, nou kapab di fiyèt la li te atenn yon pwojektil bò kou l, yo te transpòte l ann ijans kote l t ap resevwa swen ki nesesite pou ka li a. Men vi li pa t tèlman an danje. Men yo presize nou menm sou sa ankò, kò polisye a e madanm li yo te anpòte pa bandi yo, toujou selon enfòmasyon an. Sa vle di jodi a jiskaprezan yo poko konnen kote kò polisye a ye Jimmy, tèlman nou wè gen anpil enfòmasyon ki arive jwenn nou e selon pòtpawòl lapolis la, Garry Desrosiers ki afime yo te enfòme ensidan an, toutfwa pòtpawòl la pat an mezi pou te founi plis detay parapò avèk komisè polis la ki arive tonbe anba bal bandi 400 Mawozo e sa k pi di a se yon ti fiyèt, yon timoun ki te ansanm avèk yo Jimmy ki pran bal bò kou, men yo pale nou gen plizyè polisye ki arive pran bal nan Kwadèboukè, men gen anpil bandi tou ki arive tonbe, men n ap tann pòtpawòl lapolis la, an palan de Garry Desrosiers pou ta konfime nou oubyen enfime nou parapò avèk bilan pasyèl sa, konbyen polisye ki viktim, konbyen bandi yo menm tou yo ta rekipere zam yo. Jimmy, n ap tann pòtpawòl lapolis la, an palan de Garry Desrosiers ki gen pou ba nou plis detay enpe pli ta e parapò avèk bilan Kwadèboukè a, Jimmy, men se yon bilan ki ta vle parèt lou parapò avèk 2 polisye ki arive tonbe anba bal bandi Kwadèboukè, oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Vwala, e bon, efektivman, nou ap avanse, medam, mesye, nou gen yon odyo pou ou. Nou pral pèmèt ou tande odyo a, epi pa la swit, e nou pral avanse sou lòt aktyalite, paske nou aprann egalman, e nou konnen ke bò kote senatè Lambert, e gen Nenel Cassy, pi ekip André Michel la, yo te sipoze rankontre avèk Joseph Lambert. E swit, nou konnen 7 fevriye 2022 an k ap rive la, tout nèg ap panike. E nou menm, pèsonèlman, ou konn trè byen ke nou pa fè Lambert konfyans. Nou pa fè misye konfyans, pi André Michel, Nenel Cassy, moun sa yo pa menm bezwen pale de yo menm. Nou pa menm bezwen pale de yo. Donk, jodi a la, gen negosyasyon ki ap fèt sou tou lè zang. E nou konnen ke pou konsève dè pòs, pou mesye sa yo prè a fè nenpòt kwa. Donk, an nou pèmèt ou tande ti ekstrè sa, pi pa la swit, n ap avanse. Nou di w ke wi, malerezman, ebyen, gen plizyè polisye ki tonbe. E se tris, frè m, se tris. Tèt chaje, kòmandan Ti Smay bay tèt li tou. Paske nèg yo, aprè midi a, yo sot depi Latranblè 12, yo bare Latranblè 12, yo met dife, yo rale moute sot Latranblè 12, yo pase tout lan 5, lè sa Ismay tou anlè lakay li ap gat nèg yo. Ok. Men menm ke madanm ou ta rele w pou ta vin chèche l Kwadèboukè, omwen w ka itilize yon machin prive, ok, ou itilize yon machin prive oubyen ou di madanm ou dòmi lan otèl oubyen ou di madanm ou pran yon moto, ok, ou pa gen dwa al pran lari a avèk machin lapolis ankò. Yo di m nèg yo tiye misye, yo pran machin lapolis la, yo tiye madanm li, yo tiye pitit li. Anfen, elas. Wi, men se grav, hein, se grav e m kapab konprann ke bandi yo, yo nan konfli avèk lapolis, men pou tiye madanm polisye an, hein, madanm e komisè an, ou touye madanm ni, anplis ou touye pitit li, mezanmi, gon nivo, e sa se plis ke bèt la, sa se plis ke animal. Monchè, ban mwen tire imaj endividi sa devan nou an. E nou gon dezyèm ekstrè. Sa k gen la, sa k gen la. Ou konn nèg yo manje Ismay. Nèg yo manje Ismay a tout madanm li, a tout pitit li. Ismay mechan wi. Si tout fwa w wè wout la eta sa, madanm ou, madanm ou a pitit ou Kwadèboukè ou gen pou le devwa, sa w pran machin prive a, pou al chèche yo pa gen dwa pran machin polis la. Vwala, antouka, se tris. E bon, nou pral repran enfo pou ou pa rapò nou konnen rankont ki genyen, bon, ki te sipoze genyen ant Lambert pi Nenel Cassy, André Michel, bon, wi, nou gen rezon paske se menm vòlè yo, se menm yo menm nan. Èske nou etone si yo ta reyisi jwenn yon antant, yo ta reyisi negosye ant yo menm, paske nou konnen ke tout deba ki te genyen pou depa senatè yo, ou pa wè yo pa tande pale de li? Ou pa wè ou pa tande anyen menm, ou wè tout bagay fè silans? Hein? Sa vle di ke yo jwenn, ou jwenn, yo tout jwenn. Men pèp la, popilasyon an, nou menm, nou pa jwenn anyen kòm dabitid, hein. E, wi, Salomon, rankont Lambert, Nenel Cassy e André Michel, frè pa m. Wi, Jimmy, nou konnen e apre e gen gwo deba. M ap mande abòne a chanèl la pou plis enfòmasyon.